Ò, li ekri nan Labib, le premier jour, Dieu créa tèl bagay. Le deuxième jour, Dieu créa tèl bagay. Potko gen tè, potko gen solèy, kòman fè gen jou? M konnen gen pastè k pral di m jou espirityèl, m pa konn sa. Gen relijye k pral di m se yon jou espirityèl, m pa konnen sa sa rele jou espirityèl la. Ò, se yon konvansyon lòm fè ki bay jou e nwit. Ki konvansyon lòm fè? Yo di, on jou egal 23 zè 56 minit 9 segond, yo majore l, yo fè l 24. Donk nou dakò avèk kesyon nonm konplèks la, e on jou egal 24 è. Epi kounye a, jou la vin ban nou mwa, li ban nou è, li ban nou ane, ki fè nou kontwole. Mentnan kounye a, ou pa ka di m, le premier jour Dieu créa kisa? Le deuxième jour, jiska setyèm jou. E si te gentan gen jou deja, sa vle di solèy la te la, solèy la potko la. Tè a te la, tè a potko la. E kreye l ap kreye yo, kòman fè gen jou? Bèl kesyon. Talè a ou di gen bagay ki di nan Bib la ki poko egzekite. Kisa yo ye konsa? Gen de pwofesi ki anonse nan Bib la ki poko fèt. Wi, men kounye a, èske l pa gen pou l fèt? Ban m presize pou ou. Gen bagay yo anonse nan Bib la. Labib se yon rezime de yon bann moun ki fè de eksperyans epi ki mete yon seri de bagay. Konsa tou gen yo retire tou. Pa egzanp, Apokalips ap anonse de pwofesi ki poko akonpli. Men se de pwofesi ki tèlman kode ke menm moun k ap li l la poko konprann li byen. Pa konprann li tèlman byen. Paske lè yon pwofesi ap di w premye bagay k ap vini an se yon cheval, dezyèm, katriyèm ap yon èg, moun yo pa ka konprann sa, yo pa ka dechifre sa. Donk, premye bagay m ap fè moun konprann se ke si Bib la t ap reyèl, li t ap ekri an pachemen, jan l te ekri lontan an, e dezyèmman, yo pa t ap retire tout pantak yo ladan l. Malgre l konsa, yo pran prekosyon. Pap Franswa te di l regrèt yo te kite Labib nan men lepèp. Paske la Bible est européenne. La Bible pa fèt pou tout moun non. Gen moun ki pral fè diskisyon sou sa, yo pa t fè Bib la pou tout moun non. Dayè mon pè te konn di moun pa li la Bible. Lè sa a li te gen kòd yo ladan l, li te gen mo de pouvwa yo pa t lage l nan men tout moun. E si gon bagay nou pral fè moun yo konprann, au temps de la Bible pa t gen fotografi, menm lekriti potko fin nòmal. Se an arameyen avèk an grèk e an laten. Lè kounye a y ap fè Bib la, yo mande yo men sa pou kite, men sa pou retire. Anperè Konstanten menm di konsa, men sa m dwe nou kite. Sinon, m pral mande yon bann moun, kot le livre de Jonas, kot le livre de Thomas, le livre de Judas, kote l? Liv de Enòk, liv de Eli, montre m li. Sa vle di, kòm n ap pale de Bib vèsyon Louis Segond an, fò n presize tou, paske gen plizyè Bib. La Bible de Jérusalem pale plis wi ke Bib Louis Segond an. Sa k fè m pa kont Louis Segond, se moun ki li l yo m kont. Louis Segond pran prekosyon pou l di w sa se vèsyon pa m. Se kòmsi m ap gade yon aksidan epi m parèt la, m di w a monchè, gon machin wouj ki sot frape yon machin blan la. Yon lòt moun parèt li di w se yon machin ble ki sot frape yon machin blan, sa e vèsyon pa m mwen m bò aksidan an. Chak moun bay vèsyon pa yo. Louis Segond di w sa se vèsyon pa l. Kounye a si w kanpe nan vèsyon pa l la w di sa e vèsyon Letènèl, sa e ou menm. Paske li menm li di w vèsyon Louis Segond. Lè yon moun ap li Bib sa a, fò w wè l make vèsyon Louis Segond. Epi m ap di nou yon bagay, li manke. David ekri plis ke 150 som, kote rès yo? Donk sa vle di, lè y ap bay pèp yon bagay, yo pran prekosyon, mezi yo vle ba li a, e li pou yo ba li. E se wòl emisyon sa a la, pou n di moun yo, men sa yo pa ba nou. Wi, si l ekri 150 som, èske gen yon nan yon lòt Bib li la? Wi, li la. Nan ki Bib li ye? Nou menm lèzinisye nou konnen l. Pa egzanp, nan la Bible de Jérusalem genyen l. Gen lòt bib ankò ki genyen. Pa gon sèl bib. Men pou ki rezon li oblije konsa? Kòmsi gen de liv sa gen enfòmasyon sa, sa gen sa, sa gen sa. Poukisa tout pa ka gen menm enfòmasyon? Men sa k fè l konsa. Se kòmsi w ta mande m poukisa ann Ayiti, de timoun ap fè menm klas, yo pa pote menm liv. Lemond menm divize konsa. Gen de bagay yo kite pèp konnen, gen bagay yo pa kite pèp konnen. Labib sa a ke yo difize, y ap bay, y ap vann li pou 2 gouden an, s on fòm, s on fason de pale, yo vann li pou ti monnen, s on bib ki rantre nan enprimri, yo fè yon pakèt ladan l. Alò, ou panse yon bagay ki yon gwo zam konsa, y ap rantre nan enprimri, lage l bay tout moun. Dayè, yo pa t vle bay li. Kounye a, yo retire tout kòd yo, epi yo retire tout pantagram yo, pantak yo, epi yo lage l bay pèp la. Si byen ke yo fè lòt liv, ban m ban nou sa, ban m prezante l nan kamera, pa egzanp, ou wè, La clé des 150 psaumes de David. Donk, yo gen kle. Tout moun ki li liv la kounye a, Bib la, ou pa gen kle yo, ou pa ka fè anyen avè l. Lontan de plis ankò, men kote fòmasyon an pa bon. Yo li sòm yo pou nenpòt bagay. M pa ka gon moun ki malad, se gerizon m ap chèche pou ap li nenpòt sòm sou tèt li. Sa sa vle di? Gen sòm ki pa pou gerizon non. Gen sòm depi w di l anndan kay ou anvoute kay la. Bon men sa k pi di a. Se vre? Wi m ap bay li. N ap bay li la kòm resèt. Sòm 91, pa janm di l anndan kay nou. Moun k ap pede di l yo. Oh, janm wè moun li sòm sa leswa lè yo pral dòmi. Yo anvoute tèt yo. Sòm 91 di deyò, tout moun inisye konn sa. E yo k pap di nou sa. Sa vle di nan Bib la la menm kòmsi gen de bagay, gen de sòm ki ka anvoute moun nòmalman? Wi, yo pwisan. E pou m montre moun yo, se pa kondane n ap kondane Labib non, gen bagay ladan l ki tèlman pwisan, se konnen nou pa konn kòman pou n sèvi avè l. Menm jan nan Labib gen sòm ki tiye moun. Gen sòm ki tiye moun wi. Lè w di l tiye moun nan, kòman? Ou ka ladan l, ou li l dèyè moun nan epi l tiye moun nan. Ki sòm, ki sòm? Jan m konn tande y ap di konsa ou li sòm nan tèt anba. Tèt anba. Wi, gen sòm, jan moun ap di tèt anba, e pa Bib la w met tèt anba non. Alò nou pap di kòman pou li l tèt anba la, paske moun yo pral tonbe li sòm tèt anba dèyè moun. Li pap bon. Pa egzanp, m pral ba w egzanp. Ou wè m pale de sòm 91. Sòm 91 pwoteje kay moun. M pa konn si ke lè m bay resèt la la, moun yo pral fè l kòm se pwoteksyon li ye, m ka bay li. Lè w pran sòm 91 ou nan Bib la, kòm sa pa mande, paske li nan anndan yon resèt, li pa mande pou di kòd la, paske depi y ap fè resèt ladan l, yo tou ouvè kòd la ba ou. Ou pral nan lanmè, ou pral pran sab lanmè. Lè w rive ou ka peye swa yon adoken, ou di bon m peye sa, m pa dwe anyen. Epi, ou pran ti sab ou, lè w rive devan pòt kay la, paske w pa ka antre anndan avèk sab la. Ou di menm jan ou pa ka konte tout sab ki nan lanmè a, menm jan ou pap ka kontwole konbyen moun m ap met la pou pwoteksyon kay sa. Kanpe devan pòt la, ou pa antre anndan non. Epi, ou di agla kat fasad, paske agla vle di yon pakèt bagay, se kat non de mo de pouvwa ki fè agla. Epi apre sa, ou resite Sòm 91 devan pòt lakay ou. Epi ou lage sab la, epi ou rantre. Men ou pa ka resite l anndan an. Si w resite l anndan, ou anvoute tèt ou. Lè sa, lè w fin fè sa, la kay sa la. Kay sa pwoteje. Pa gen anyen ki ka antre ladan. Te mèt te dyab sa l te ye a, l ap kouri. Donk ou konprann ke, men ban m presize pou nou, nou menm lèzinisye, lè w rive kote ki di 10 000 tonbe a goch, 1000 tonbe a goch, w ap frape pye goch ou twa fwa atè. Lè w di 10 000 tonbe a dwat, w ap frape pye dwat ou twa fwa atè. Ou wè moun yo pa di som yo byen. Donk se moun ki inisye yo ki pa vle ke pwofàn yo konnen verite a. Men èske moun legliz k ap li Bib yo konn verite a? Non, yo pa konnen l. Gen pastè k konnen l, gen prèt ki konnen l, yo pa di moun yo sa. Paske yo toujou met nan tèt yo, yo se dirijan, fòk yo gen plis konesans ke moun y ap dirije a. Men talè ou di yon bagay, talè ban m yon minit wi Joana. Ou pale de mo de pouvwa ki nan Bib la. Èske yon kretyen reyèlman ta sipoze sèvi a mo de pouvwa? Oh wi! Tout disip Jezi yo te konn sèvi a mo de pouvwa wi. Men Bib la e pou kretyen li ye wi Smith, kòman pou pa itilize mo de pouvwa? Non men si yo retire l nan Bib la sa ka rive l pa fèt pou kretyen. Non li pa fèt, li pa fèt pou kretyen. Yo pa vle yo gen twòp pouvwa paske la Bib t ap twò pwisan. Gen mo de pouvwa ki sot nan Bib la ki pèmèt moun disparèt. Gen mo de pouvwa nan Bib la ki pèmèt ke moun pa wè w. Gen disparèt, gen envizib. Lè w disparèt se lè w sòti nan lye fizik la, w al nan yon lye non fizik, aprè sa pou tounen ankò. Men lè w envizib se lè ke ou rete la sou tè a men moun k ap pase ki vle ba w pwoblèm nan pa wè w. Se sa yo rele envizib. Ou pa deplase.